Zanmi yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an m vin prezante nou aplikasyon ke ou dwe gen sou telefòn ou, ki se Gesture Magique. Ou menm ki rekonesan an fonksyon de konesans ke n ap pataje ansanm avèk ou, pa bliye like videyo a, klike sou bouton s'abonner oubyen subscribe an anglè, peze ti klòch lan, premye klòch lan pou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo. Pa bliye pataje videyo a, swa sou WhatsApp, swa sou Facebook, swa sou Instagram, etc. Donk pou montre rekonesans ou anvè konesans ke n ap pataje avèk ou. Donk n ap retounen touswit aprè poz la. Donk, jisteman, aplikasyon ke n ap prezante w lan ki se Gesture Magique, ebyen aplikasyon sa li menm li disponib sou Play Store. Yon fwa ke ou moute sou Play Store, w ap tape Gesture Magique. Ok, w ap tape Gesture Magique. Gesture Magique. Donk, lè w fin tape Gesture Magique, donk w ap klike sou premye aplikasyon an. Ok, w ap klike sou premye aplikasyon an. Donk, ou gen pou enstale aplikasyon epi telechaje aplikasyon an. Epi, yon fwa ke ou fin telechaje l ou enstale l, epi w ap klike sou ouvri. W ap ouvri aplikasyon an. Lè w fin ouvri aplikasyon an, l ap prezante sou fòm sa. Men kisa w ap fè, w ap klike sou plis. N ap klike sou plis. Donk, anndan aplikasyon sa, gen plizyè bagay ke ou kapab fè ladan. Men se sèlman sa k pi enpòtan ke n ap montre w jodi an. Donk, w ap klike sou Open Application. N ap ouvri aplikasyon an. Nòmalman la, n ap ouvri aplikasyon an. Ok. N ap ouvri aplikasyon an. Donk, se li l ap ye la. Donk, lè n ouvri aplikasyon an, donk se tout aplikasyon ki sou telefòn nan ki monte sou aplikasyon sa. Kisa n ap fè? N ap chwazi youn nan aplikasyon ki monte sou aplikasyon sa, oubyen n ap seleksyone yon aplikasyon. M chwazi WhatsApp. M chwazi WhatsApp. Ok. M chwazi WhatsApp. Etan done ke se WhatsApp m chwazi, ebyen lè m rive la, m ap reprezante WhatsApp pa yon konsòn. Pa egzanp, m kapab reprezante WhatsApp pa W. Avèk dwèt mwen, m ap ekri W. Ok? Avèk dwèt mwen, m ap ekri W. Lè m fin fè sa, m ap klike sou Next. M ap fè W ankò. M ap klike sou Next. Se pandan 3 fwa pou m fè sa. M ap fè W ankò. Epi m ap klike sou Done. Donk, nòmalman, mwen reprezante WhatsApp pa W. M ap ba nou yon dezyèm egzanp ankò. M ap fè menm bagay lan ki se plis, plis, epi Open Application. Open Application. Donk, m pral chwazi Facebook. Nòmalman la, m pral chwazi Facebook. Bon. Donk, m ap chwazi YouTube avan. M chwazi YouTube. Donk, m ap reprezante YouTube pa Y. M ap fè Y lan pandan 3 fwa. Y, Y. Donk, m ap ba nou yon dènye egzanp. M ap klike sou plis epi Open Application. E nòmalman la, m ka chwazi Facebook. Ok? M chwazi Facebook. M ap reprezante Facebook pa la lettre F. Ok, m ap fè F lan pandan 3 fwa. F. Donk, la m fini. Sa vle di m gen Facebook, m gen WhatsApp, m gen YouTube. M ap sòti sou aplikasyon an. M ap sòti nèt, tonbe sou ekran. Donk, sou ekran telefòn nan, n ap gade, n ap wè yon ikon transparan sou ikon telefòn nan. Sou ekran telefòn nan, n ap jwenn yon ikon transparan. Donk, ikon transparan sa, se li reprezante aplikasyon. Kisa n ap fè sou li? Donk, n ap klike sou ikon nan. Lè nou klike sou ikon nan, nou wè ke li fè ekran telefòn nan parèt de manyè transparan. Ebyen, kisa m ap fè? Si toutfwa m bezwen WhatsApp, ebyen m ap fè W ke m sot fè a. M fè W. Yon fwa ke m fè W, nòmalman la mwen tonbe sou WhatsApp. Ok, mwen gentan tonbe sou WhatsApp. Donk, m ap fè menm bagay la ankò, m ap klike sou ikon transparan, li fè tout ekran telefòn nan parèt de manyè transparan. Si toutfwa m bezwen Facebook, ebyen m ap reprezante pa la lèt F ke mwen sot fè a. Ok. Donk nòmalman la, mwen gentan tonbe sou Facebook. Ok, nòmalman la mwen gentan tonbe sou Facebook. Donk, mwen te reprezante YouTube tou. Mwen te chwazi YouTube, m ap klike sou ikon transparan, epi m ap fè Y. Donk, nòmalman la, mwen gentan tonbe sou YouTube. Donk, aplikasyon sa, li pèmèt ke, avèk yon lèt ke ou reprezante chak aplikasyon, donk ou pa bezwen monte, w al klike sou aplikasyon an dirèkteman. Donk, ou kapab reprezante aplikasyon pa yon vwayèl oubyen pa yon konsòn, jisteman, epi avèk sa, ou kapab toujou monte sou aplikasyon an yon fwa ke ou tape vwayèl ke ou reprezante aplikasyon oubyen konsòn ke ou reprezante aplikasyon an. Donk, si toutfwa ou te renmen ide a, donk pa bliye kite yon ti kòmantè anba videyo a. Donk, babay, a la pwochèn.